N ap di nou bonjou, bonjou medam e mesye, ankò yon fwa se Patrick Amazan k ap antre nan salon lakay nou pou m salye nou, e pou m mande nou kòman nou ye, e kòman tout fanmi an ye, kòman timoun yo, eksetera. Ebyen bon, jounen jodi a la, Patrick Amazan vin fè yon ti rale pou nou sou zafè nouvo lwa, nouvo guideline ki fèk tonbe nan lakou New York jounen jodi a la, kote te gen anpil chirepit sou kesyon sa a, se yon lwa yo te dèyè enplimante depi lontan. Ebyen, nan jou ki sot pase yo la, ebyen, tribinal, jij isi te pran desizyon pou yo te apwouve lwa a. Ebyen, sa k fè ke mwen vini avèk sijè sa a, paske lè w ap viv nan yon peyi, fò w kapab byen ebi de nouvo lwa k ap vini. Ou pa ka viv konsa, w annik pran machin ou al travay epi w pa konnen. E rezon k fè m di w sa, paske tout peyi gen lwa pa yo. Ou gen Dubai pou w al viv Dubai, fò w aprann lwa a byen, paske gen anpil restriksyon, gen yon pakèt bagay pou w konnen nan tout peyi w ap viv. E Hong Kong, pa egzanp, Hong Kong, m fèk tande yon lwa ki te la depi lontan, ou pa ka manje chiklèt an piblik. Yon polis k ap vini, li ka ba w tikè. Ebyen, se menm jan an tou, kote w ap viv la, se swa Miami, Kanada, fò w aprann, e toujou ap fè nouvèl. Nouvèl la, se pa yon pèt de tan li ye, se yon edikasyon, se yon bagay k ap anrichi lespri ou, e w ap edike tèt ou, epi w ap fòme tèt ou, w ap fòme lòt moun tou avèk sa ke w vin konnen. Ebyen, sa k pase jounen jodi a la a, se sou zafè moun ki pa gen papye isit, kòm si yo te konn wè nan nouvèl, yo mete li illegal immigrant. Epi gen gwo lwa moun ki an chaj avèk human rights yo t al nan tribinal, yo t ap fight nan kout depi plizyè ane menm. Ebyen, jounen jodi a, yo resi ba yo chans kote yo pase lwa sa a. Kote si jounen jodi a la, yon moun ou pa gen papye, ou pa gen green card, ou pa gen rezidans, ou pa gen yon estati, epi moun nan ap joure avè w, moun nan rele w kareman, ou se yon illegal immigrant. Ok? Ou se yon illegal immigrant. Oubyen moun nan, li threat ou konkou l ap rele w, di w m pral rele ICE pou ou. Anben, se yon gwo violation li ye. Anben, jounen jodi a la, anpil jij te met tèt ansanm, kote yo te siyen, yo te mete lwa sa an vigè. Yon moun pa janm manke nan kont avèk yon moun pou ap di moun nan ke li se yon illegal immigrant, oubyen moun nan se yon e moun nan pa gen papye, jan de bagay konsa. Enben, lwa isit kounye a konsidere li yon jan de harassment, yon jan de imilyasyon, tankou imilye moun nan. So, gen anpil bagay ki kapab rive w kote ke, si ke yo kapab pwouve moun sa ke ou rele illegal immigrant la, se swa yo recorded oubyen te gen witness ki te la, oubyen ke ou rele ICE pou moun sa a, enben, y ap chaje w afè de 250 000 dola. Ou gen dwa pa gen 250 000 dola pou bay, men y ap chaje w li kanmenm, si w gen kay, ou gen yon seri de bagay, yo kapab pran kay la pou yo bay moun nan. An asset. Alò, m ta kapab di nou, kontwole bouch nou, paske m konnen nan kominote ayisyèn nan, m ap wè sa anpil nan Facebook, e kote laplipa de moun k ap di ke yo pral rele ICE pou moun nan, e m wè gen moun ki fè sa tou, k rele ICE pou moun, e pwòp Ayisyen parèy ou, ou konprann? Nou tout vin la, se yon kote nou sòti nan peyi nou, nou vin chache lavi, ou konprann? So, se pou nou aprann e konprann ke nou tout la, gen ladan nou ki te vin a viza tou, se travay nou travay pou nou gen papye. Ou konprann sa m ap di w lan? E gen moun se manman nou voye chache nou, mwen menm se manman m ki ban m papye. Ou konprann sa m di w lan? Men, m te toujou rekonèt lè yon moun pa gen papye, e m pa janm pran plezi nan sa. Ou konprann? Pa egzanp, si moun nan te lakay ou, pa egzanp, e ou ba l yon ti kote pou l dòmi, epi l kòmanse vin jwenn ti travay, pou vin fè jalouzi, e l ap fè ti kòb ou ta vle pou l leve tout kòb la ba ou, epi kounye a li leve l ale, e kounye a w ap chèche pou, kòmsi w rayi l pou rele imigrasyon pou li, m wè ka sa anpil, ki pa bon e ki p ap janm bon pou Patrick Amazan Entertainment, paske nou tout se yon sèl kote nou soti, se frè avèk sè nou ye, pa gen yon rezon, si w gen yon pwoblèm avèk yon moun, pou w ap rayi moun nan, e w ap eseye itilize sa a menm, kòmsi pou fè konnen ke, pou w ap rele imigrasyon, e tèlman imigrasyon tough, menm ICE, m wè gen moun ki te rele ICE pou moun, ou pa ka rele ICE pou di l kisa pou l fè, they will know what to do. Ou konprann, gen moun ki rele ICE, ICE pa menm vini menm al dèyè moun nan, konprann? Enben, yo konsidere sa kòm yon tap de, yo ta fè konnen illegal immigrant, moun ki te imigran ki pa t gen papye lontan, yo sibi anpil de ak de diskriminasyon sa yo, kote ke jounen jodi a la, jij yo rekonèt, Leta ayisyen rekonèt ke yo sibi anpil diskriminasyon epi imilyasyon. Enben, jounen jodi a la, yo mete yon guideline ki deja an vigè, kontwole bouch nou, lè nou gen n ap joure yon moun, pou nou pa menm manke al manke di nou pral rele ICE oubyen nou pral rele imigrasyon, w ap di moun nan illegal immigrant, paske sa kapab tounen dèyè w, bite you again, mete w nan pwoblèm ankò avèk fanm ou. Alò sa m t ap di nou, alò mezanmi, ann eseye renmen youn lòt, e apresye moun, kèlkeswa jan moun nan ye a, ou konprann? E ou konnen, pa gen pi bon bagay ke lè nou gen lapè, nou gen amoni, n ap viv avèk youn respekte lòt. Se konsa ke nou kapab avanse. Epi, E konsa tou peyi nou kapab, li kapab relye sou sitiyasyon jan w wè peyi a ye a kounye a, chen ap manje chen an Ayiti, pou ke bagay yo nou kapab viv yon vi ki meyè, ki pi meyè, medam e mesye. Se te Patrick Amazan pou Patrick Amazan Entertainment. Pase yon bòn jounen, everyone. Bye.